E moun Akayè, moun Kabarè, poze nou. Si nou pa poze nou, n ap wè. Ok. E menm sa Ariel te di a wi. E ou kapab wè, yo tout sot ansanm, pèp ayisyen. Yo tout soti ansanm. Nan menm moman premye minis lan fè deklarasyon, an menm moman tou, tout chèf gang yo ap fè deklarasyon. Bon, tout alye yo, pou m byen di w. Li senp. E diskou PM nan avèk diskou mesye yo pa diferan. Èske se menm kote yo te ekri? C'est la question qui se pose. Wè moun sous matla k ap bat kò yo, depi se sivil k ap soti nan zòn minotri ki pase anba yo rache yo. Ok. Wow. Hey! Ok. Ariel di nou pa fè jwèt bosal. Izo vini di nou li menm, sonje moun minotri, moun minotri sous matla ki t ap bat kò yo, yo rache yo, e lè sa, lè yo rache yo a pèp ayisyen, premye minis la pa di way, sa vle di l te bay bandi yo lòd pou ke yo rache pou yo pa anmède l. Est-ce que tu comprends? Èske w konprann kòman peyi ap dewoule la? Ou kapab wè se lè popilasyon an pran dispozisyon rale manchèt li, sa fè premye minis lan mal li di, pa fè jwèt bosal. E tandiske lè bandi, lè Izo t al touye moun sous matla yo, li pa t di way, se kòmsi li pa t okouran. E ou kapab wè, Izo vini, li di menm bagay la. Voye dinozò yo al kote yo nan sous matla, yo lage. Nou tou pran zòn sa. Nou jwenn anpil la manchèt, nou kite sa yo atè. Nou te fè yon reyinyon ki lè sa a? Nou vini, nou atake, e pa t atake non, n al dèyè atake sous matla nèg mwen yo, nou kite anpil atè, sa k gentan kouri kouri. Yo vin a blende, sa k gentan kouri kouri. Ki lè sa n ap fè yon reyinyon anndan kabarè? Dinozò yo al ban n vizit, sa k ret atè ret atè, sa k gentan kouri kouri. Dinozò yo, nan sous matla poze, pa atake moun yo kabarè. Moun kabarè, Akayè poze n. Pou sa pa pi grav, paske depi n ap bat kò nou, wè kote n ye a e l ap pral jwenn nou anndan kabarè. Sa ka pi grav. Apre sa, m tande bwa kale, bwa kale. Si gon bon bwa kale k ap fèt, fò Izo pran nan bwa kale, fò Ti Lapli pran bwa kale, fò Manno pran bwa kale, Kilibray, Bougòy, Jeff, Luckson, Vitelòm, Lanmò 100 jou. Yeah, fò nèg yo, fò tout pran bwa kale. Si gon. Ou konprann pèp ayisyen se staff la, se ami chèf polis la, se zanmi André Michel yo, se zanmi premye minis la. Osi senp. Ou pa wè ki non li site? Se alye yo ye, se zanmi yo ye, se patnè yo ye. Yon bon bwa kale k ap fèt. Ay mwen gon bagay inosan ap tire nan lari a, m tande bwa kale, bwa kale. Moun ki te gen kont a moun, bwa kale, bwa kale. Bagay, sa k pase depi isi a? Piga n panse kòmsi se de twa grenn moun ki melanje a de twa lapolis fatra, de twa polisye fatra. Yo panse yo fò non? Wè nèg nou te al pran depi si yo, nèg sa yo ki deplase a, menm yo menm yo nan konn antre yo, nèg ki mache a bal yo, a machin bal la, li fè wout pa l, li kite nèg yo la. Men depi kilè w te konn vin ban nou eksplikasyon lè sòlda w mouri konsa Izo? Ou stupid. Quand le bwa kale est chaud pèp ayisyen. Depi kilè w konn vin ban nou eksplikasyon lè yo fann tèt sòlda w? Ti lapli vini di se inosan mesye ki mouri yo, yo pat al atake, yo pat al debisi, kounya bon menm ou vini ou di konsa, sa ki mouri yo se chak ki te fè nan wout diferan. Non, nou sipoze fè ti repetisyon avan mesye. Nèg yo ret a sèl chajè yo avèk de twa grenn bal. Nou tou pwofite de sa. Ok. Ok gen de twa nèg nou rache. Wow. Wow. Menm ke tout nan pami nèg nou tap rache yo gen anpil nèg siksè kot pa rekonèt, anpil anpil inosan rache. Wi se nòmal nou pa janm rekonèt yo. Men sak bèl yo pa janm rekonèt yo a pèp ayisyen m pa janm wè granmoun vin reklame yo tou. Nou toujou pa rekonèt yo, nou toujou pa rekonèt, toujou konsa. Oh eeh E moun Petyonvil. Ok. M tande m gen an Bwa Kale, moun Dèlma, ok, majorite, e pa tout moun Petyonvil non. Ebyen, ou wè la nou menm nou kanpe an zam pale. Ok. Nou kanpe an zam pale. Mwen n ap rache inosan, ap rache bagay. Mete n sou men nou, vin atake Izo lan kwen an. Depi n pa ka rache m, sa pa gen bwa kale. Epi, trè byento, nou ka jwenn yon ti vizit, wi. Nou ka jwenn yon ti vizit. Pa gen pwoblèm, nou pa gen tan pou nou t sou. Sof ke, gen ki te di plis pa sou. Gen ki te di plis pa sou. Jounen jodi a kote yo? Frè e sè byeneme, lè sitiyasyon an difisil, ou bezwen pawòl sa yo pou kapab redouble fòs ou, kontinye mete bwa kale sou seri de ti vakabon, sou seri de ti sansal ki anpeche nou fonksyone. Avec vous, Pastè Manchèt. Bondye pa voye nou sou latè epi pou l al plante mayi, plante patat ba nou manje. Non, l chaje l pou l fè patat la donnen. Men nou menm fò n met lyann patat la anba tè a. Egzakteman, si Bondye fè nou mete konesans nan nou, se pa li menm k ap vin met sekirite a, se nou pou file manchèt nou epi mete makak sou vakabon. Bondye ap fè mayi a pouse, men fò n plante grenn mayi a. Amèn. E fò n sakle l, fò n wouze l. Donk, Bondye pa mete nou sou latè pou l ap bebisite nou nan tout bagay. M alèz. M tande lòt la ap priye pou delivre Ayiti. Mande m kilè Ayiti te anchene, je ne sais pas. On pakèt bann ti zèl ravèt, politisyen visye, vòlè ap bay pwoblèm, ou pa koresponn ansanm ak yo, ou panse le syèl pral touche kè. Ki kè? Eben, ka anyen pa chanje. Lè vyolans vini dans le monde, lè vyolans enstale kò l quelque part dans le monde, nan kèlke kwen, se pou moun ki ap fè vyolans sou yo a defann tèt yo. Amèn! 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 Amèn ankò, alelouya, amèn! Personne ne vienne me dire le contraire. Si gen de tèks nan Bib la mal entèprete avèk lespri de Satan ki fè moun konprann ke lè yo ba w yon souflèt sou bò figi goch la se pou vire machwè dwat la, ou ankò se pou kouri al kache, se tou sa w ka fè paske w ap sèvi Bondye, eben, ban mwen di w se pa sa Senyè a ansenye mwen. Nou te esplike w dènyèman sa vire lòt bò machwè a vle di. Deplase kote w te ye a, al fè menm sa w t ap fè a nan lòt kwen an. Gen moun k ap di mwen, n ap mennen manchèt legliz, or legliz s on lye de pè. Non, legliz se kote travayè lapè yo vin travay. Amen. Gen moun ki di, o wi, legliz se yon lye de repo. Pa t janm gen repo nan legliz. Kretyen yo te toujou ap kouri. Yo te toujou ap arete yo. Yo te toujou ap bat yo. Men kèlkefwa yo te konn defann tèt yo tou. Paske Bib la di yo te vayan a la gè. Alò, si yon nonm pa konn Labib, se pa fòt mwen. Si ou ret nan vòlò madanm moun, ou ret nan vòlò kòb nan men fidèl yo, ou ret nan okipe afè politik, ou pa okipe w de sa k nan Bib la, epi w ap di tenten, m pa responsab. Amen! E sa. E konsa vre. Se pa mwen k kòz sa, chak moun adone yo a sa yo gen pou fè. Amen. Ou ta dwe kite les politiciens s'occuper de la politique. E visye yo visye konsa, yo pral nan touye prezidan. Qui sont saloperies. Ah! Gwo koze wi, gwo koze dans ce pays tout bagay se salopri nèt. Tenten nèt wi pèp ayisyen nan peyi Dayiti. Nan peyi aletranje lè w di la politique waw se quelque chose. Lè yon moun di w li se politisyen waw. Nan peyi Dayiti lè w fin fè tout lòt yo mèt lage kò w nan politik la wi si w pa bon. Si w gon fi w ap koze ansanm avè l ou gen dezan w ap koze wè w pa bon. Alafen bay fanm nan vag lage kò w nan politik la wi. Lè fi a pa vle koze avè w di se pèsekisyon. Osi senp ke sa, w ap wè w gen fi a pi vit wi. La politik wi. E kote k gen plis odasye nan peyi Dayiti, vòlè wi. Humm. Ebyen, lwa sa yo fè peyi a. Dwe kite mekanisyen an kontinye ranje machin. Kite medsen an okipe l de malad yo. Kite syantifik yo kontinye kreye. Mezanmi, e san oubliye Archel Nelson ki la ansanm avè nou, pa bliye abòne avèk chanèl la, Chelo Master, Archel Nelson, kote Claude Joseph k ap fè yon bon travay la, li pale sou bwa kale sa, Izo ap fè aktyalite nan moman, e Izo jete kò l, yo pa konn ki kote misye ye, ta sanble Izo pran bal. Enfòmasyon yo pral tonbe la kote Claude Joseph pale mezanmi. Ebyen pa neglije abòne avèk chanèl sa ki se Chelo Master san oubliye Archel Nelson. Rete la branche avèk chanèl la, rete pou yon lòt videyo.